kabrit non, manman. Monchè, kabrit sa anfòm wi, nèg. Kraze m. Jan gwo vant la, li ka fè nenpòt 5 pitit. Ah, de, twa. E. Epi tou, ou wè, moun bò isi a pa ka fè jaden anba yo, non. Ki bò, kote yo ka fè, bò e pak zannimo ye, yo pa wè tè. Ah, pa t pou anyen la, nou te fin bwè gwòg, nou la, la, nou ka di nou vòlè, nou vòlè kabrit moun yo la. Monchè, pa manti vre non, nèg, menm yon ti gwòg nou pa gen pou nou koule menm. Ah, bèy la raz, nèg yo pa fòt nèg. Ah, monchè, pa nou ki ta vle vre, lavi a menm. Bas la, an fout vòlè kabrit. Bon, men elas, n ap mouri dèyè l ankò. E. Lanmò vòlè, bèy ki rèd menm. Izo ta gentan mouri, monchè. E, yo pa jwenn li. Si yo jwenn Izo, Izo pa la ankò, monchè. Kabrit la anfòm wi, nèg. Arete pou sa, nèg anm, je nou pa pete k ap wè. Ous! Je nou pa pete, nèg anm. N ap wè, men pran manti. On bagay m p ap janm bat m gen panse a nan vi m menm. Bèl ale. Sa k jere menm, pase wè m nan bwa non menn. Ah, monchè, bagay yo raz wi menn. Ah, monchè, pase wè m nan baz, monchè. M nan kokorat mwen. Bosi w ap pa, nou pa wè nan baz menm. Yeah, man, man, yeah. Wè kaka nan raje a. Ah, monchè, fèt atansyon, ou konnen la kabrit yo anmize yo, veye yo. Monchè, kaka nan raje. Kaka. Gita e kaka pou mèt raje a pa kenbe kolòn. Yo. Mesye, bon jan Ari kokorat. Kote Ari jwenn bèl boutèy sa? Monchè, ti bagay nan men vre. Boutèy la resan apa. Ah, ok, pou wè dlo li pot nan li. Dlo konsa. Ah, monchè. Li ka wonm kaka, e kaka kleren ye mwen, li ka wonm. Li kapab sa vre, monchè. Li ka wonm mwen. N ap tann li vini fè verifye sa pou nou wè. Ah, kontwòl mwen kout jwe a. Mwen montre papa. M pa konprann sant konsa te voye. Li bay sant dlo wi. Ah. Bèl la gen mande goute wi. Monchè, n ap eseye pou nou wè. Ah, gèlè rèd la wi. Monchè, sa a bon ye. Men anvan misye vini, n ap gentan fè kèk bon chòt. Monchè, pa manti non. Ou ko fè m bwè kraze aswè a, m pa gen bann. Monchè, sa ap tounen an baz wi. Fò Ari ta trè fou pou li ta di nou pran ladan. Ah, monchè. N ap mete la. Mete la, sa pa gen pou tounen lakay menm. Sa k pa pou ou, e manman w rele. Anpil, anpil. Bon, kounye a la, m fin sou. Nan kraze m wè m vle pale radòt la. Monchè, pa manti, kot misye leve gwòg sa menm? Non, li rèd. Monchè. Li rèd. Bon m di w Ari, kaka kleren Ari mwen. Bon m di w, Ari nèg se yon nèg, fò de wè m fonsyone a yon nèg. Tout sa w ka fè m konnen. Enpòtan, enpòtan. Tout sa, pa panse kòm se yon nèg wè di m yon bagay ou pa ka fè, ou panse m pral ap plede. M gentan fout gwòg, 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 gwòg. Bon, men jwe a gentan ap vini, ay fout kaka. Fin kaka. Yeah, ou mete pa mete misye si nou te nan afè nou. Sa k gen la, gen la, gen la, mesye, m ap pa la, m ap ka rete non, mesye. Nou byen jere pou. Ok, mèsi anpil, mesye. Mèsi talè. M ap vini la, bon bagay serye, bagay yo la, mesye. Yon pitit kon derespektan, avan a vin menm anba. Nou konn stil mesye. Ah, nou konn stil misye. Wi, ti nèg ki ret anba. Anvan misye wè m ap pase, misye wè m ap pase, li kenbe m, li ban m de kout pwen. Kounya m pa janm remèt misye, misye pi gwo nèg pase m. Kounya m ap tcheke misye. Gon patnè m ki ban m yon pwazon m met nan kleren. Misye se nèg ki konn kleren. Kounya, misye ap pran pòz li byen avè m. Misye di anvi bwè ti kleren. M ap pran ti kleren pou li, m ka tou pete fyèl misye. Kounya, depi li bwè sa la, li mouri? Wi, l ap mouri frè. Poko, poko, poko. E bon kleren di ladan? Wi, monchè, yon kleren. Ou te gentan bwè ladan ou menm? Ah, menm, menm. M konnen m di w yon pwazon ki nan kleren an menm. A di kòmsi la, pou al pete fyèl misye? Wi, pete fyèl. M ap tchwe misye frèt. 5 minit. 5 minit. Poko, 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 poko. Ou wè lè ti jèn nan Ayiti yo, yo gen foli malfektè a. Ou wè nan plezi la, angiyon nou fout tchwe 2 moun. Mesye nou bwè nan li. Monchè, m p ap ba w manti, jan ye la dan nan, nou bwè, n ap mouri. Nou pa bwè, n ap mouri. No, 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 no.